abiye tankou pyebwa a. Hey guys! Kòman nou ye? Guys, jodi an mwen pote tout fanmiy mwen pou nou, ok? Nou konnen nou te pase yon bon ane, Bondye pa t fè nou grav tèlman, se sèlman manmi m ki te malad pou jiskaprezan li poko janm bon toujou, men avèk Bondye li la toujou, li pa pli mal gras a Dye. Wi pitanm yo, M fon parèt men kò a pa bon m te malad kò a poko fin bon toujou m byen kontan nap wè figi m menm lè mwen menm m pap wè figi nou men m byen kontan nap wè figi a byen fre nou mèt wè figi a byen fre men kò a pa bon m mande nou pou edem priye pou kò a vin nòmal Jwaye Norèl bòn ane salye timoun yo pou mwen fè bon soup ba timoun yo pou mwen mwen map goumen fòm fon ti soup kanmèm map envite nou lèm fè ti soup la pou nou vin edem bwè soup la m sonje nou men m poko ka fè anyen kò a pa bon ou konnen depi kò a prale Depi wè granmoun nan ap rantre, depi wè granmoun nan ap rantre, m pa gen bon. Men Bondye fè m pa pi mal, m pa pi miyò. Ede m priye pou Bondye mete m kanpe jan m te ye ankò pou m vin enjoy mwen avè nou. So nou sèlman la pou nou kapab di ou mèsi anpil pou sipò nou, kontinye sipòte chanèl lan, epi Joyeux Noël! Bonne année! Mwah! Bye guys! Bye! Ou renmen rad nou? Nou te tankou pyebwa. Nou abiye tankou pyebwa. Mom!.